Bonjour. Mwen salye nou dans le précieux nom de Jésus. E nan moman sa, m vin fè ti pale sa avèk nou, mes bien-aimés. E se yon sijè, pa gen moun ki renmen pale de li, paske tout moun pè mouri. E si w ta poze tèt ou kesyon, nan moman sa, si lanmò ta parèt akou sou ou, kòman w t ap reyaji, ki reyaksyon ou t ap genyen? E lè nou gade chak jou n ap viv, e gen de lè lanmò pase sou nou, l al pran yon kouzen, yon kouzin, li pase l pran yon vwazin, li pase l pran yon moun ke ou pa menm konnen menm, li pase pran rich, li pase pran pòv, li pase pran lèd, li pase pran bèl, kòm nou konn di, bèl moun, lèd moun. Men se sèl moun li menm li pa nan bèl, li pa nan lèd avè w, li pa bezwen konn ran sosyal ou, depi lè w rive, depi lè w rive ou prale se jeneral lanmò. Enhen, e gen de lè se pa menm lè pa w la ki rive, se lòm ki chwazi mete fen avèk vi w. Paske tout moun bezwen rich, tout moun bezwen gran nèg, yo bezwen fè sakrifis. Gen de lè moun yo pran yon lanmò ki pa menm, lè yo pa menm te rive pou yo te ale, men lèzòm, paske nan tren sa ke nou ye a, pa bliye, nou nan yon tren chak moun gen pou desann. Gen de lè menm moun ou te leve bay chita nan tren an, ou te ba l chita, epi apre sa se li menm ki vle mete pye w atè nan tren an anvan menm lè pa w la rive. E sa k fè n ap di w pran anpil prekosyon. Sa ka rive, se sa k fè. E m ap tou pwofite di w menm, madan marye, w priye fò paske mesye yo, yo pa pè. Yo pa pè kounye a, yo marye epi yo genyen deyò, yo gen lòt deyò e moun lòt deyò ou pa konn kè l. E l konn arive atenn madan marye a. Ou menm k ap priye, priye fò. E pa bliye, e pa bliye tou, menm lè moun nan te enfidèl avèk ou, bat pou w padone l, paske si mesye lanmò bare w, ou pa t gentan padone, gen anpil mari madanm k ap dòmi dozado, k ap pran kabann pa yo, fèt atansyon, paske mesye lanmò lè l pase, li p ap bezwen konnen, e gen de moun ki sòti, men byeneme, gen de lè, ou gen tan pou konfese, ou gen tan pou mande Bondye padon, men si lè ou leve nan lari a, gen moun ki sòti menm lè avè w ki pa rantre, yon aksidan sèlman pase, yo pa menm gen tan pou yo te menm konfese avèk Kris, y ale konsa. E se sa k fè m ap di w, ou menm jèn fi, jèn gason, adilt, vyeya, pe enpòt moun ou ye a, e pa bliye jou pa w la. Chak jou ou leve w ap di moun rip, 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 repoze an pè, repoze an pè. E poutan lè n ap di moun nan repoze l an pè a, mes bien-aimés, si moun nan pa t ale avèk Jezi, li pa kab ale an pè. Se nan yon lye de touman l pral ye. Vle ou pa vle, ou mouri, se kò w k ap mouri, nanm ou ap viv etènèlman. Enhen, nanm ou ap viv etènèlman. Tout sa w wè lachè ap fè, se nanm ou k pral peye konsekans lan. Ou te mèt mache fè sa w vle, li di sa nan Apokalips 20 premye a 2, nan Apokalips 20 10, nan Apokalips 21 a 8, paske Bondye pa t kreye lanfè pou lòm, men lòm chwazi suiv Satan. Paske Bondye pa fòse pyès moun sèvi w. E sa k fè jounen jodi a ou mèt di sa w vle. Ahan, ou mèt di sa w vle, ou mèt chante chante w vle, ahan, nan chemen jennen an, w ap jwenn, ahan. Paske tout moun gen pou pase pa la, e lè w prale, ou pral pou kont ou, pa gen moun k ap ka ede w. E se sa k fè m ap mande w, ahan, pou w fè yon reflechi, ahan, kòman w prale, ki lè w prale. Paske gen anpil moun ki pa t atann a sa, se lè yo rive nan lye sa, e lè w rive nan lye sa, pa gen retou ankò. Lè w rive nan lye sa, an verite, w ap vle retounen pou ta konvèti, gade, pou ta sèvi Bondye sen. Men lè a ap gentan two ta. E pa bliye, lanfè la se etènèlman, etènèlman, yon vi etènèl. Jounen jodi a, nou wè jèn fi, jèn gason, pe enpòt sa l ye a, mes bien-aimés, y ap kouri dèyè bèl kaskèt de marque, e chemiz, pantalon, soulye de marque, pou moun ka wè. Men dat w ap fè moun wè, pitit, dat w ap fè moun wè sa ou moun wè a. Tout se vanite yo ye, wi, pitit. Zak fè w pa chèche kas sali a pito a. M di w chèche kas sali a pito, chache kiras la, ki se chemiz jistis la, chemiz de mak w ap chèche a, chache senti, nou konn ap chèche sentiwon de mak pou nou mete, ki se verite a, mes bien-aimés, boukliye a. M pa konn ki sa k boukliye. bliye w si se yon selilè tout jounen ki kenbe nan men w, ki kenbe nan men w, l'épée de la parole la, mes bien-aimés. Gloire à Dieu. Li lè li tan, li lè li tan. Ah, pou dat w ap fè moun wè, e menm anndan legliz nou wè, mezanmi, depi moun nan wè yon mòd rad, li gentan pran l, li mete sou li. E kite m di w an pasan, si w wè w mache nan yon legliz, ou wè y ap di w sa pa anyen, sa pa anyen, se tout moun ki fè l, enben kote tout moun ki fè l la prale a, se la w prale tou, tande. Paske mwen menm Labib ansenye m, li di m se kò, am, espri, ireprensib, pou lavènman Kris la, nan 1 Tesalonisyen 5 vèsè 23, se pa mwen k di l, sa vle di si kò w ka fè sa w vle avè l, si kò w ka fè sa w vle avè l, nanm ou, lespri w, en, e yo menm, kisa yo ye, en, w ap souye yo, pa vre? E gen de lè nou konn di nou pa gen mennaj tou, n ap souye, nou satisfè tèt nou pou kont nou, en, si lanmò bare ou menm, kote w prale? Èske w panse a sa? Paske m t ap gade, paske lanmò pa respekte ti bebe, l pa respekte jèn timoun, li pa respekte kit ou te gen bèl pwojè, kit ou te gen, ou te marye, ou potko marye. Mesye, lòt jou m ap gade yon jèn timoun ki mouri, mesye, sa fè m mal. Sa fè m mal, mes bien-aimés. Pa bliye Satan se vòlè l vin vòlè, se detwi l vin detwi. Se detwi l vin detwi, mes bien-aimés. Lachè pa gen ankenn kote l prale, se sou tè a l ap rete. Lachè mande w plezi, li mande w dwòg, li mande w pwostitisyon, li mande w tout sa k mal, men pa bliye se nanm ou k pral peye konsekans lan. Anvan lè a two ta, fè yon ti reflechi, chache Jezi, paske w p ap jwenn li. Depi w gentan fin kite tè sa a, pa gen chans ankò. E se sa k fè l di nan Eklezyas 3, 20, Et tout va dans un même lieu, tout a été fait de la poussière, et tout retourne à la poussière. Nan Eklezyas 12, 7, li di, avant que la poussière retourne à la terre comme elle y était, et que l'esprit retourne à Dieu qui l'a donné. Hébreux 9, verset 27, li di, et comme il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, pa gen de fwa ni twa fwa, après quoi vient le jugement. Gen moun ki di apre lanmò tout bagay fini. Se vre, se lè sa w pral konnen. Se lè sa w pral fèk kòmanse viv, paske letènite a se pou toutan l ap ye. Pa fè m fè pleonas, mes bien-aimés. Li di, nan Jòb 30, 23, nou gen asirans n ap wè. N ap wè nan randevou a. Men randevou sa, se pa tout moun. Se pa tout moun k ap nan randevou sa a. Ah, se moun ki te dakò soufri pou Kris, ki te dakò pran imilyasyon yo, desepsyon yo, pe enpòt jan sa ye, yo te di Kris, m ap suiv ou. Pe enpòt jan sa ye, lavi ou lamò, se nan syèl mwen prale. Pe enpòt sa k rive m sou chemen m, san detèminasyon pa m, se pou m ale. El di nan 2 Samyèl 14, vèsè 14, li di, il nous faut certainement mourir. Vle pa vle, w ap mouri kanmenm. Li di nan sa, nan Sòm 89, vèsè 48, li di, Y a-t-il un homme qui puisse vivre et ne pas voir la mort, qui puisse sauver son âme au séjour des morts? Pèsonn, pèsonn pa kab echape yo. Pèsonn, pèsonn pa kab echape yo de jou sa. Lè jou sa rive, kòman w prale? Fè yon ti reflechi, kòman w prale? Kòman w prale? Si w ta panse ke, mesye, kilè m pral mouri la, monchè, tout moun t ap gentan sen, tout moun t ap chèche priye, jene, chèche Bondye, men malerezman, ou gen de revèy devan w. Revèy lanmò a, lè jou pa w la rive, avèk lavènman de Kris. Si Kris vin chèche legliz, èske w prale, en? Èske w prale? E si lanmò pase pran w, ki kote w prale san Jezi? E kite m di w yon ti bagay an pasan, ou menm kit ou kretyen, kit ou pa kretyen, si w wè ou nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil, ou fè yon aksidan oubyen ou rive, ou pral, w ap agoni, ou an agoni, gade, Konfese, konfese rapid, rapid, rapid. Sa w ka fè a fè l. Pa rele entèl, pa rele pastè. Sa w ka fè a fè l. Premye oksilyè la chache l ou menm menm. Paske se pa moun ki pral sove w, se Kris ki pral sove w. Nan nenpòt sa w ye, nan nenpòt sikonstans ke w ye. Depi w wè lanmò pwoche w, rele Jezi. Se sèl nonm sa k kapab delivre w. Konfese, paske lanfè a pa dous. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Alelouya. Li di nan Matye 18, 8, li di, a, pito w ale, pito w ale nan syèl la san men, san pye, tan pou w al nan lanfè a avèk tout kò w. Paske li p ap fasil, mes bien-aimés. Ke Bondye beni w. Kòman w prale? Kòman w prale? Sispann chèche bagay lachè. Sispann chèche bagay terès. Chache bagay selès. Se sa k fè nou menm ki legliz, chèche konn lapawòl. Rete dan lansèyman, tande, pou nenpòt ti doktrin pa pote nou ale. Nenpòt ti doktrin pa, si w fè pati de yon wayòm, ou dwe konn sa k ladan l. Bib ou, Bib ou dwe zanmi w. Alelouya. Konsa, w ap kapab reziste lè gwo van yo. W ap kapab reziste lè Satan frape pòt kay ou. Alelouya. Kò, am, espri. Depi w wè w nan yon legliz y ap di w sa pa anyen, kouri tande, kouri.